Bon, dat m ap tann li la, kote, bon, jodi m ap jwenn avè l tou, e konnen l pa konnen non, li ap wè se moun Brenda, men lè pa dat m ap tann li, m pa janm wè kote l ap soti. Bonswa cheri, mon amour. Bonswa kisa, dat m ap tann ou la. Oh cheri, men bon, men bon, m ap vini, men bon cheri. W ap vini, e pa dat m ap veye kote w ap soti a, fè m kanpe bò yon lari moun ap plede gade m la. Cheri, pa fòt mwen cheri. Sa m fè? Bon bagay avè an? Wi, e pa sa e pou sa menm m bezwen la. Pou sa? Oh cheri. Bagay te nòmal, te bon. Men pou sa la, e pou sa m bezwen w. M gen nouvèl pou ou. M gen bagay pou m di w. Enben, swa sa m pa di nou. Sa vle di w gwòs? Sa vle di m ansent epi. M pa gwòs non, m ansent paske l gen papa. E pa pou mwen. E pa pou ou? Non, e pa pou mwen, mwen menm. E pa kote w pral la? E pa pou mwen. Ou wè jan w wè m nan la? M gon tonton m ki ret Savyen. M gon kouzen m ki ret Matisan. M ret anndan Vilaj de Dye. Frè m nan rete Kanaran, m ap konn si l pa pou mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. On ti fi oubyen on ti gason?